Men mwen. Bonswa. Bonswa. Nou prale? M ap sòti. Ey, poukisa w pale ansanm avè m konsa menm? Ou te vle m kontinye pale avè w byen? Oh, bay ti tapi sa bliye l tande. E ou vin sou bagay sa, m gentan bliye l tou mwen menm. Men m panse aprè sa k te pase avan an pa t ap kontinye kanpe m sou wout mwen toujou. Bon, poukisa m pa kontinye? Wè pandan lè gade n ap goumen pou ti topi la, lè gade ti topi gen lòt fanm ni l ap byen pase avè l, epi n ap goumen pou li. Ann atann nou tande. Sa, si l gen konnen m pa konnen, mwen menm espwa m sou li. Mwen menm tou espwa m sou li, men o sa n gen pou n ap goumen pou ti topi. Ok, pale, di m sa w ap di m nan. Kijan w ye menm? Nou pa ka lèd, nou konnen besti m ou ye menm. M te gentan konn sa. Ebyen poukisa w Men devan, ou pa konnen devan nèg pa gen besti? M konnen devan nèg pa gen besti men. Pale. E vye besti m ou ye, nou pa ka nan koup menm. Sa n ap fè? Ebyen, m pa konnen, di yon bagay. Jan w di konsa ou gen pou wè si Topi gen lòt fanm nan. Ou konnen li gen lòt fanm? M pa konnen men m te tande yon rimè, m pa konnen. Ka genyen ou pa janm konnen. Ki kote? Ki kote? Ou konnen oh, ou konnen depi yon bagay pase nan zòn nan. Mwen m pral detekte l pou m jwenn li. Ou konnen depi yon bagay pase nan zòn nan, tout moun ap konnen. M tande yo di l gon lòt fanm, fanm ansent pou li, bagay. E vre? Wi. E ki kote? M pa konnen sa, e ti Topi pou n ta mande, ann mete yon plan. Ou konn, li pa konnen si mwen avè w nou konnen ke nou toulede a renmen ansanm avèk li. Kounye a n ap mete yon, n ap fè yon plan. N ap fè yon plan pou n kenbe Ti Topi paske l pa t janm di m si l renmen ansanm avè w. Èske l te di w sa? Non, li pa di m li gen mennaj. E ou k di m li gen fanm ansent, mwen m pa ko janm konnen. Ò, li pa janm di m si l renmen ansanm avè w tou, epi pandansetan n ap goumen pou li. Se sa n ap fè yon plan pou n kenbe l. Afè Ti Topi bon. Paske je Ti Topi chèch. Jan w wè m di w la, n ap fè yon plan, n ap fè yon plan pou n kapab kenbe Ti Topi. Apre sa, nou toulede a, n ap plede goumen pou Ti Topi. Pandansetan, m tande fanm ansent pou Ti Topi, sesi lòt bò. N ap fè yon plan, ou tande. Wè si m ta konnen Ti Topi gen fanm ansent, li p ap bon pou mwen avè l non. E sèl pou mwen pou w avè l, li p ap bon mwen menm l ap bon. Baba, n ale pou n pale plis sou sa, oke? Ann ale. Sa menm m ap di, sa w wè m ap di w la. Ou wè kounye a ou konn kisa m ap fè? M ap rele Ti Topi. M ap pase tan kondisyon ansanm avè l pou n al jwenn sou plas la, bagay sa yo pou n pale. Ou menm, w ap al kache dèyè yon pyebwa. Ou konprann? Epi lè sa pou w wè sa m ap di w la se verite. Pou w wè kiyès ki Ti Topi a. M ta renmen konn kiyès Ti Topi sa mwen. M pa gen pwoblèm avè l non. Epi pa gen chita non paske mwen menm m pa pral nan chita non mwen menm. Ban m tou rele Ti Topi. Fò m ta tou ale kache a ebyen? Non, m ap rele paske se sou plas la nou pral jwenn ou menm. W ap kache dèyè yon pyebwa. Ebyen rele l non, rele l kè m cho rele l. Men telefòn nan ap sone. Alo? Cheri kijan w ye la? Gade non, ou konnen m gen anpil tan m pa wè w bagay sa yo. W ap okipe jodi an? Èske nou ka al sou plas la? Paske m gon bagay pou m di w wi. Enben ok, m ap tann ou. Bonswa cheri. Bonswa. Ou anfòm? Wi mwen anfòm wi. Ok. Kijan w ye menm ti Topi? Ah ou konnen. Epi wè afè telefòn sa depoze l. Dakò. M pa t janm konn sa depoze telefòn nan pou n pale paske nou pral pale serye. Men kisa w gen ou fache konsa manmi? E pa konsa w konn ye oparavan? Non ti Topi fòk m fache. Ti Topi sa k ap pase konsa? Esplike m manmi kòman? Non ti Topi vire pou gade m nan je. Vire. Sa k ap pase konsa ti Topi? Kòman sa? E pa m tande w gon fanm k ansent pou w nan zòn nan? Kès ki di w bagay sa manmi? E sèl ou menm genyen? Ban m depoze telefòn nan la. Kijan e sèl mwen menm ou genyen an? Ti Topi si l pa t fèt vre ou pa t ap pale konsa. Men cheri ban m di w tande byen, m nan kay la ansanm avè w, gon bagay tou. Sa ka rive m pa konn mache ansanm avè w. Lè w konn ap fè wout ou m konn ansanm avè w. Men cheri, tande byen, menm si m gon fanm ansent pou mwen, ban m di w cheri, fanm deyò pi dous cheri, ou bezwen konn sa tou cheri. Ah ou di fanm deyò pi dous Ti Topi, kijan fanm deyò pi dous la? Pandan w fin fè m damou lan fanm deyò pi dous? Manmi. Kijan fanm deyò pi dous la? Lòt avan yè la m pran yon kalòt pou ou wi. Ou pat konn sa? Ki fanm deyò ki pi dous la? M pa nan bagay sa ankò tande Ti Topi, kijan fanm deyò pi dous la? Ou fin fè m damou fanm deyò pi dous w ap toujou okipe m. Kisa? Gad figi Ti Topi mesye. Bonswa Ti Topi. Bonswa cheri. Men li wi. Ou wè li? Ou gen kè pou ap di m cheri la? Ou wè li? Men pouki? Èske ou gen kè pou ap di m cheri? Wi. Mwen m pa manzè ki mete l byen dou k ap karese w, k ap chochote w la non Ti Topi. Vin di m sa k ap pase, vin pale w.